E mwen menm m ap redi nou l ankò. Objektif batay Viv Ansanm nan, se pa mete popilasyon an deyò. Se pa chak kote n pase kòmsi n ap mete popilasyon deyò. Kisa l ye? Jodi a la m vin pale ansanm avèk Leta, m vin pale ansanm avèk nèg ki gen konsyans, nèg k ap fè peyi. Nou ka gade, a chak fwa, Leta li menm li pa pran responsablite li, aprè kisa nou wè rezilta. Mesye ban m di nou yon bagay. Kòman nou ka konprann nan katye popilè yo, n ap ba nou traktè, n ap ba nou bako ki pou vin kraze kay yo. Mesye si n ap fè operasyon, e pa kay malerèz yo pou n ap vin kraze. Lè n fè l konsa li pa bon. Nou pran Pòs Machan. Pòs Machan se lakay nou. Ki di Pòs Machan ou di Bèlè. Pòs Machan se youn nan 24 katye nan Bèlè. Men Leta, nou pa ka kite yon sèl grenn nèg, yon sèl grenn sòlda ki rele Pè Keke nan lapolis lan gen bon polisye. Nan lame a gen bon sòlda. Men mesye ann serye, nou pa ka kite yon sèl grenn moun vle kraze tout, vle kraze yon zòn. Pè Keke bliye si l te konn vin lakay nou, pote bal 5 56, bal 2 23 ba nou pou nou ba l bwat bal 9 milimèt pou l met nan zam li. Kounye a la ou wè se Pè Keke k ap mache tiye moun Bèlè, k ap fè yon ta de tranzaksyon sou moun Bèlè. E se pa sèlman Bèlè, ou di Lasalin, ou di Dèlma 2, ou di Dèlma 6. Sa vle di la kounye a la, nou vin pa ka pase nan perimèt sa yo ki se nan Pòs Machan ki se youn nan 24 katye Bèlè yo. Kòman w konprann? Nèg la li menm li ret anndan Pòs Machan, l ap plede tiye, l ap plede tiye moun Bèlè. Men, si nou menm nou fè yon atak sou Pòs Machan kounye a la, m panse nou pa gen anyen a repwoche. Men kisa m ap di nou? Nou pa la pou n vin met pèp Pòs Machan deyò. Pèp Pòs Machan e pèp nou l ye. Nou ka gade, moun yo ap kouri, ki bò moun yo moute, e lakay nou yo moute, Bèlè. Sa vle di a wè pa gen okenn rezon pou nou menm nou kraze Pòs Machan. Nou pa la pou n mache kraze, pou n mache kraze zòn. Objektif batay nou an e pa sa l ye. Jounen jodi an la, zam sa yo, nou bezwen yon solisyon pou pèp la, yon solisyon pou peyi an. Si tout fwa, Leta li menm, li pa ka pran responsablite l nan tout sa l wè k ap pase yo, nan tout sa l ap tande k ap nan zòrèy li yo, m panse sistèm sa a, sistèm sa a ki gentan kowonpi deja, sistèm sa a ki mete nou yon ekip ti jèn ame, epi kounye a la, yo bezwen pran tout sa, yo bezwen pran zam yo nan men nou pa lafòs, fè nou ta de abi. Tout di nèg yo di y ap antre nan katye popilè yo, y ap vin fè, y ap vin fè operasyon, nèg yo pa janm fè operasyon vre. E kay moun yo vin kraze, kay malerèz. Men mesye ann serye. Si n gon travay n ap fè, fò n kòmanse retire move sòlda yo, fò n kòmanse retire move polisye yo nan mitan nou. Ou ka konprann? Nou sot fè yon batay la, ansanm avèk Solino. Nou pa t janm vle met popilasyon Solino a deyò. Popilasyon Solino a te fè lapè avè nou deja. Popilasyon Solino a te desann anndan lakay nou. Se polisye yo ki pa t janm dakò. Yo bat pèp la. Paske pèp la desann anndan Bèlè. Nou menm nou te gentan aksepte pèp la. Mesaj m ap voye mwen menm, popilasyon sa ki deyò a. Paske nan tou lè peyi di mond nou konnen depi gen gè, ap gen dezas, ap gen katastwòf ki pase. Paske e batay li ye, ap gen moun k ap mouri, ap gen kay k ap kraze, ap gen kay k ap boule. Men aprè tout bagay repare. Mwen di sa nan non Viv Ansanm. Si popilasyon Solino a li menm li vle retounen lakay li, n ap pran l a de bra ouvè. Paske e pa t janm batay la sa. Batay la pa t batay pou n te mete pèp la deyò. Batay la pa t batay pou n te mete pèp Dèlma 24 deyò, pèp Solino deyò. Nou t ap batay pou n te rekipere zòn nan pou n mete polisye yo deyò. Men vi ke se batay li ye, se bal k ap tire, se dife k ap mete, popilasyon oblije deyò. La nou menm popilasyon an, nou vle viv a popilasyon an. W ap gade lakay nou. Si nou te bèt nwa, lakay nou pa chaje pèp, pa chaje inosan k ap viv ansanm avè nou. Ki pwoblèm ki genyen? Men m pa rete kwè pou DG a li menm pran plezi l oubyen premye minis la li menm li pran plezi l pou l ap voye nèg yo vin kraze kay malerèz yo anndan geto a. Mesye si n ap fè yon operasyon, fè yon bon operasyon, mete pye n atè. E pa vini vin kraze geto a, apre pou n di nou fè operasyon. Konbyen bandi nou tiye lè nou rantre Dèlma 6, lè nou rantre anndan Bèlè? Nou toujou ap fè difamasyon, n ap di nou rantre, nou met pye n atè, nou fè sesi, nou fè sela. Men poukisa tou nou pa fè videyo lè n kraze kay pèp la? Poukisa n pa fè videyo sa yo? Nou fè videyo lè n anndan cha, n ap tire. Men n pa janm fè videyo kote n ap kraze kay malerèz yo. Nou di se kay, nou di se kay chimè n ap kraze, oubyen nou vin fè, nou vin fè operasyon n ap kraze geto a. Mesye ban m di nou. Bagay la pa pot konsa. Se swa ke nou jwenn dezyèm libète a, paske nou toujou nan esklavaj, oubyen nou tout nèg a zam mouri. Paske zam sa yo, e pa t sa nou te vle pou yo. Pou n vire zam nou nan bouda popilasyon an. Non, zam yo pa pou pèp la. Zam yo pou nèg k ap souse peyi a. Ou tande nèg k ap foure men san gade, y ap pran. Zam nou, e pou nèg sa yo li ye. Zam nou e pou leta kowonpi an. Jounen jodi a nou di non. Batay sa a n ap fè a nou vle l sispann. Se swa peyi a jwenn yon souf oubyen tout nèg a zam mouri. Mèt koupe wi.